M tande w ap di, Seyè, m konte sou ou, pa kite m wont. Bon, se pou w wont menm. M reponn chan, m di l se pou w wont menm. Seyè, m konte sou ou, tanpri Seyè, pa kite. Se pou w wont menm. Gen de lè, sa aprè wont la pou sispann kwè nan tèt ou. Bon, gen moun tout tan l pa wont, li pa bay li byen. Alò ou wè y ap fout yon bann ti chan pou soulaje nou. Ou pa, se yon bann anestezi chan sa yo ye. Anestezi pou pouvwa a pa santi ke le kou de loperasyon pou kouto a pa twò ba ou, y anesteziw. Men gen bagay pou pran nan tout firè li. Gen de pwè se pou pran nan tout fewosite l e pou pase paj la. Yo pa bezwen anestezi ou tande. Ou pa wè Jezi pou l te santi doulè lakwa a menm. Yo ba l yon likid mele de fyèl pou l pa santi l. Li pa bwè l. Pou l ka santi le poids de la douleur. Gen bagay fò w santi l. Li lè pou w sispann tande sa moun ap di. Kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? Kot temwayaj pa w? M mande w, kot temwayaj ou? Tout tan w vin nan legliz moun ap pede temwaye, di amèn, sa moun di, sesi laba. Kot temwayaj pa w? Apa m di w yon jou yo te fèmen m deyò, epi m te dòmi nan lari. E m te nan yon bann madigra, m pa t ap danse, men m t ap pare nwit la, e m grangou. E m di w te genyen yon dam ki te gen yon bak pistach nan tèt li, yo jete bak sa, yo kase boutèy kleren li. Epi lè m al pase kote bagay yo tonbe a, m wè tout atè a mouye. Epi lè m gade nan kwen kanivo a, m wè yon bann pistach. Bon, talè a m pa t di w sa, m te fè bon m manje yo. Pistach sa te rann mwen anpil sèvis nan nwit la. Sa fè m te di w yo te gen sèl. Alò, se te disiplin pa m. Si m di w sa ki parèt de fason honte, si m di w sa ki parèt krisyal, yon bagay di, men se pou m di w tou m rive Monreyal, kote yo prezante m yon restoran, kote yo rele you all you can eat. La, ou gen dwa manje sa w vle, moun pa, yo pa vann moun la. Se ou k vann tèt ou. Mwen t pran 10 fwa, pran 15 fwa, pran 20 fwa, pa gen moun k ap di w anyen. Sa, m ta renmen w wè de eleman sa yo paralèl, nwit pistach la avèk restoran Monreyal sa. E lè m chita nan restoran, lè m chita nan restoran, tablo pistach la vin devan m. Ou wè Bondye ap sere boulon w. Se li k konn poukisa. Li gen yon dènye ji li vle retire nan ou. E pa, m mande w pou sispann lonmen non moun nan afè w. Se Bondye k ap sere boulon w. E avan m kite chè a la, si n ta wè m bliye, fè m sonje sa pou m ba n vèsè sa a. Kote Jòb di, c'est Dieu qui me poursuit. M pa nan afè pèsonn, men c'est Dieu qui me poursuit. M pa gen pou m bay pèsonn pot chay mwen, men c'est Dieu qui me poursuit. Chache l nan Jòb 19, n ap jwenn vèsè sa a. Li c'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. E m ap di w maten an, avan menm m kite plas la, pou m di w, se pou w di nan rekèt ou, nan refleksyon w, nan priyè w, se Bondye ki fè m sa. Pa lonmen non moun nan afè w. C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M pa gen non moun pou m lonmen nan tray mwen. Se disiplin Bondye. Se Bondye k sere boulon an. Se Bondye k sere kòd la. Se Bondye k kenbe m nan kòlèt. Se pa kouzen m, se pa vwazen m, se pa mari m, se pa pwopriyetè kay la, se pa bòs travay mwen. Se Bondye k kenbe m nan kòlèt. Se Bondye k ap sere boulon m. Se Bondye k ap ban m kout tounvis. Se Bondye k fèmen m nan kacho. Se Bondye k fè m prizonye. Se Bondye k kanpe m devan rivyè a. Pa gen pon pou janbe m. Pa gen mwayen. E rivyè an kri, dlo a fò. Se Bondye k bloke m. Chache vèsè a nan Job 19, ki di, C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. Vèsè 6. Se sa? Job 19, vèsè. Èske tout moun jwenn li? Job 19, vèsè. Job 19, vèsè. C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M pa gen pou m site non pèsonn. Gen moun k ap graje w, se yon enstriman de Dieu li ye. E yon enstriman pa ka jwe pou kont li. Se mizisyen an k ap jwe l. Sispann ba moun pot chay ou e sispann nonmen non moun nan tray ou.